Se vrèman yon plezi pou m la avè, pou nou avè m la aprèmidi a, nan jou sa ki vrèman espesyal pou mwen, ki se sòti twazyèm albòm mwen. E mwa jen sa, se tankou se yon mwa ki pote mwen bonè, paske, oubyen ki pote m chans, tankou yo di. Se jen sa fè 10 an depi ke mwen te sòti premye albòm mwen ki se A Plen Tan, ki te pèmèt ke anpil moun dekouvri mwen. E donk, vwala, koyensidamman, paske se pa sa ki te prevni, ki te prevwa, se te depi debi ane a ke m t ap sòti albòm sa, men m se yon moun ki vrèman pèfeksyonis, toutotan m poko satisfè de rezilta a, ebyen, m p ap sòti anyen. Donk, m rive jodi an nan bout kote ke mwen di, bon, finalman, fò m mete yon pwen a travay lan. E donk, vwala, jodi a mwen akouche twazyèm bebe mwen, ki se twazyèm albòm studio mwen, Fas a Fas. Donk, se yon albòm ke mwen pran 3 zan pou mwen reyalize. E donk, se anpil travay, se anpil nwit san somèy e tou. E m te oblije menm efase m de la sèn pandan apeprè 6 mwa pou m te kapab finalize pwojè sa, paske li te vrèman pran m tan pou m t ap jwe e ap travay nan studio, chache enspirasyon, eksetera, anrejistre. Li te vrèman difisil pou m te fè l an menm tan. Donk, m te oblije pran yon ti rekil de pèfòmans sou sèn yo pou mwen te kapab ale konsantre m eksklizivman a finalize pwojè sa a. Bon, ekout, se pou mwen travay, mwen ka di ke mwen travay pou sa, ok? Paske mwen vrèman bay tout nanm mwen, tout san m, tout sa k anndan m pou m te kapab reyalize pwojè sa. Paske, non sèlman mwen se yon moun ki, m ap di l ankò, ki pèfeksyonis e ke jisteman se tit albòm nan se Fas a Fas, mwen toujou ap vize pi wo paske mwen toujou ap eseye depase tèt mwen a chak fwa e se poutèt sa se mwen k anfas tèt mwen paske se mwen ki konnen objektif mwen. Ok, donk, vwala, m ka di ke se de tit ki byen merite, pa sèlman pou mwen menm, men pou tout moun, tout ekip sa, tout machin sa ki te dèyè pwojè sa avèk mwen. E de moun ki vrèman travay, ki ban m kè yo, ou konprann, ki de jèn ke m rankontre sou chemen mwen, ki mete tout tan yo, tout san yo, enspirasyon yo e tou, anplis de gwo mayestwo e de gwo pwodiktè, men gen de ti jèn tou ki te devwe a reyalize travay sa avè m. Donk, tout tit sa yo, tout kalifikatif pozitif sa yo ke albòm nan ap jwenn nan, se pou yo tou, se pa pou mwen menm sèlman. Tit yo genyen an premyè pozisyon Mèsi, Lovin' You, De Kawo, Manyenm La featuring Kenny Haiti, Mwen Voye, Debòde, Konpa featuring Inyanya, Kouri Aprè w, This Love, Hero, 10 bèl tit. Dadou Desca gen anpil istwa ki kache dèyè chak tit sa yo. Enspirasyon yo kote yo soti. Nou pral pèmèt ou adrese w a piblik la e pandan y ap koute chak tit sa yo, ou kapab detaye pou nou chak tit yo. Donk, lè m nan relasyon, mwen vrèman bay mwen afon, mwen a 100%. E, donk, mizik sa a, m panse se mizik mwen m fè pou lè m ap marye, ok? E pou tout lòt moun ki pral k ap marye yo, sa se yon mizik m fè pou sa menm. Mizik la di gen yon nan vi m, se pi gwo kado lanati ofri m. Ou konble tout vid mwen, m santi kè m ap flote lè w bò kote m. Avan m te jwenn ou, tankou pa t gen lanmou, m depoze kè m nan pye w tankou bouke flè. Mezanmi! Gade, moun ki pral voye mizik sa a bay mennaj yo, atansyon wi. Ou ap voye l mwen? Mèsi. Donk vwala, se objektif lan sa, paske mizik sa pale nan kè m. E fò m di w ke se 2 jèn, ok, ke mwen rankontre pandan m ap reyalize, m ap fè pwojè a, ki ekri mizik sa. Se Mills avèk Feno, ke lòt semèn nan nou pral tande pale de yo plis, e ke paske mwen menm objektif lan se te mete limyè sou yo atravè pwojè sa. Yo ekri 2 mizik sou albòm nan. Mèsi. E pou twazyèm tit la, se yon son ke nou abitye ansanm avèk li, De Kawo ki soti. Bon, De Kawo se yon mizik ke mwen ekri an kolabo avèk Mikaben, ok, jis avan se dènye pwojè ke nou te genyen chans travay ansanm, jis avan ke nou konnen sa k te pase yo rive. Donk vwala, De Kawo te gentan sou lèzond depi janvye e se te youn nan mizik ki te anonse albòm nan. N ap skip, n ap ale nan nimewo 4 la, ki se Manyenm La, ki se vrèman mizik ki ap fè fureur de dènyè semèn sa yo, e se li menm ki sisite tout remou ki genyen nan aktyalite a jodi a. DJ. Bon, Manyenm La, se pwodui, m ka di moun ki pwodui mizik Afrobeats pou mwen depi sou DDSK. Se yon, a lepòk ke m te rankontre avèk li, se te yon jèn gason, yon Nijerian, ki potko gen non e tou. Men mwen menm, mwen se yon atis, mwen toujou di sa, se ke si w pè pran risk, djòb atis pa fèt pou ou. Paske w ap toujou yon suivè, ou p ap janm yon lidè, ou p ap janm pote yon bagay nouvo, w ap toujou fè sa tout moun ap fè a. Donk, e dayè se objektif sa nan fè mizik Afrobeats lan, afro-karayibeen e tou, m te estime ke bon, jodi a nou nan yon peryòd kote ke tout moun se konpa sèlman, tout atis fanm ap fè konpa sèlman. Donk mwen te tyen aske mwen pote yon varyete, yon nouvote nan endistri mizikal ayisyèn nan. E vwala, mizik sa, m fin fè mizik mwen, ok, mizik mwen pral sòti e tou, m gentan pral sou albòm mwen. Epi tout moun ap di m kèt, Darline, mizik sa sanble a Kenny wi. Fò w mete Kenny sou albòm, fò w mete Kenny sou mizik sa. Plizyè moun ki tande mizik lan di m li, epi mwen di bon ok. Epi kòm mwen ak Kenny te sipoze fè yon mizik kanmenm ki pa t mizik sa. Epi mwen ba l tande l, Kenny fou pou mizik la, epi se konsa nou ale nan studio, nou kòmanse ekri pawòl yo, li vini avèk lirik pa l e tou, mwen pote pawòl pa m. Epi se konsa nou twouve n ap bobo, n ap bobo wi.